Sa k ap fèt ak sa? Sa m gen anvi wè w la. Cheri, èske m pa vini? Mwen vini. Ban m di w yon bagay, m pa renmen lè w kanpe bò lari a konsa, ansanm avèk chemizèt sou a. M pa renmen sa non. Sa ka fè, ou konnen chalè a twò fò. M konnen gen chalè, men m pa renmen l mwen menm. Toutan m ap pale w pou yon sèl bagay. Tèt ou bèl anpil wi cheri. Wi cheri, tèt mwen bèl wi. Wi cheri, mèsi, mèsi. Ou konnen madanm ou. Chenn sa fò w chanje li paske fò m achte yon lòt ba ou. Mwen poko chanje non bebe. Mèsi cheri. Wizi! Oh, zoul kòman w ye? Manman! Ey! Sa sou mwen! Bon piti zoul kòman w ye? M pa konprann. Sa fi sa ye pou ou? Hehe! Men zen deli mama, deplase sou mwen. Sa mwen Zoul poukisa w banm kalòt sa menm? Paske mwen avè nonm mwen. Wè, banm di w yon bagay. Wè, banm di w yon bagay mama. Wè depi pou nonm mwen, mwen prè pou m fè kenpòt bagay. Ebyen mwen menm, kisa mwen menm m prè pou m fè? M pa konprann. Depi kilè w ansanm ak fanm sa? Pale avè m! M sezi. Bon. Gade yon istwa. Poukisa? Avan m ap pale, avan m ap pale. An Zoul, Wizi te mari w? Wi, Wizi se nonm mwen li ye. Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Ban m di w yon bagay. Ipokrit kote w ye. Ban m di w yon bagay. Si m di w m pa t konn sa, ou ka di m e manti. Ban m di w Wizi, ou konnen m se zanmi Zoul, pa vre? Ou se mari Zoul. Poukisa w te vin pale avè m? Pou fè m pran gwosè kalòt sa, m pap kenbe l non, m pap kenbe kalòt sa non, paske ou koz m pran l. Ou pa konnen manman e zanmi m li ye? Lè fini tout dayè mwen diskite ansanm avè madanm ou tande mwen m pa nan bagay konsa.